Ayiti Kanpe, Haiti Arise, se non yon nouvo ministè pastè Marc Honorat ap dirije nan Gran Gwav. Ministè sa a, ki bay tèt li misyon bay jèn yo bon jan ankadreman yon fason pou gen bon zouti pou goumen ak lavi, gen ladan l yon lekòl pwofesyonèl ak teknik, yon lekòl fondamantal ak yon klinik pou pèmèt moun nan popilasyon an jwenn bon jan swen sante. Nou voye zye nou, nou wè anpil jèn gason ki chita bò lari a, epi ki p ap fè anyen. E nou fè plizyè ane n ap fè sa, e lè nou vini nou ede moun, men se de fason tanporè. So lè nou rive, lè nou retounen Kanada, epi nou priye e mande Bondye pou montre nou nan ki fason nou kapab a lon tèm fè yon enpak nan kominote nou, nan vil nou, nan peyi nou. Se depi nan lane 2003, pastè Marc Honorat ak madanm ni deside kite peyi Kanada, retounen ann Ayiti pou pote kole nan devlopman peyi a. Desizyon sa a pa t fasil ditou pou fanmi sa a. Malgre tout difikilte, yo rive mete kanpe yon lekòl pwofesyonèl ak teknik fèt e founi jiskaske tranblemanntè 12 janvye a mete yo nan rekòmanse. 11 lane aprè, yo pare pou rekòmanse e rive reyalize rèv yo. Jounen jodi, lekòl la deja konte plis pase 400 etidyan k ap pran fòmasyon nan ebenistri, enfòmatik, plonbri, mekanik, elektrisite batiman ak karelaj. Nan pa twò lontan, lekòl la gen pou l gen koud kouti ak anpil lòt disiplin pwofesyonèl ankò. Pou lekòl fondamantal la, se plis pase 500 elèv ki la toulèjou ap resevwa bon jan pen lenstriksyon. Nou rive nan sizyèm ane fondamantal. E nou, objektif la se kòmanse anba epi n ap grandi, ogmante yon klas chak ane. E m panse trè byento n ap gen segondè. Paske nou vle kòmanse nan yon bòn baz. Ayiti Kanpe, Haiti Arise, bay tèt li pou misyon patisipe nan devlopman kominote a. Se pou sa, yo pa rete sèlman nan domèn ledikasyon. Konsa, yo konstwi lekòl, fouye pi ak lojman nan kad yon pwojè ankadreman pou fanmi ki nan sitiyasyon difisil. Nou gen anpil lòt bagay ke nou fè. Aktyèlman la, n ap travay nan yon vilaj kote nou pral ankadre timoun, konstwi 2 apatman kote nou pral fè fòmasyon pou paran, epi paran sa yo, yo pral gen pou yo pran swen de 2 a 5 timoun, mete nan men yo ankò, ba voye yo lekòl, epi lè yo fin lekòl, gen yon lekòl pwofesyonèl teknik yo kapab vini, epi aprann yon metye, epi ale nan lari, ale deyò a, epi touche kominote yo. Se fason sa, w ap wè ministè nou, òganizasyon nou, li rele Haiti Arise. Se ministè Ayiti Debou. So nou kwè ke peyi a p ap ret konsa. Nou kwè ke peyi nou an, enben l ap devni peyi sa a menm ke Bondye te kreye l pou l devni. Si pou kòmanse, Haiti Arise te bezwen konte sou detèminasyon ak lidèchip pastè Honorat ak madanm li, jounen jodi, se sipò ak kolaborasyon tout yon popilasyon ki pou ride n kontinye vanse. Se pou sa, nou vle konte sou tout kouch nan sosyete a pou ride n rive pi lwen. E yon seremoni ofisyèl pou louvri pòt pou tout popilasyon an pote kole ap òganize nan dat 12 ak 13 novanm 2014 la, konsa, tout moun nan vil Gran Gwav envite. Se yon bagay nou vle tout moun vin ladan l. Okontrè, nou voye envitasyon bay tout enstans nesesè yo. Nou voye envitasyon pou prezidan nou, prezidan Michel Martelly. Nou voye envitasyon pou premye minis nou, mesye Laurent Lamothe, ministè edikasyon, anbasad Kanada, anbasad ameriken, edikasyon nasyonal, nou voye enfòmasyon bay tout moun, bay tout otorite yo. Nou t ap twò kontan pou nou genyen yo ansanm avèk nou e n ap tann jou a pou nou tann yo. Yo ta sipoze vin gade, epi vin wè, epi vin met apwobasyon nan sa k ap pase pa bò isit la, paske nou gen objektif nou se pou nou fè de bagay serye. Le 12, n ap gen yon gwo, kòman w ta rele sa, Wonmble, pa bò isit, Tonton Bicha ap avè nou la, Dif ap avèk nou la, epi popilasyon an ap la. So nou vle yo vini pou yo rejwi ansanm avèk nou. Epi le 13, n ap genyen ofisyèl yo k ap fè de gran diskou nan zòn nan. E nou ta renmen, paske n ap gen anpil delege k ap soti Kanada, Lèzetazini, de patnè ki avè nou. N ap gen plizyè biznismen ki ap avèk nou nan zòn nan la, nou ta renmen espesyalman prezidan nou vin adrese yo, e premye minis nou vin adrese yo, epi pèp Kanada, pèp ameriken an tou, nou envite anbasadè yo pou yo vini, epi pou nou ka remèsye yo pou pèp Kanada e pèp ameriken.